ap di, m ap konkli pou m di pèp ayisyen konnen m renmen nou anpil, moun ki sot anndan geto menm jan avè m yo, k ap soufri, ki nan soufrans enòm, ki pa konn kilè y ap sòti ladan l, konnen m renmen nou anpil. Si m jwenn mwen menm Magalie Habitant pou m mete baton pelerinaj mwen, pou nou ka viv byen, pou nou ka retounen lakay nou, mwen menm, kèlkeswa pri a peye, m ap fè l pou moun ki sot nan geto menm kote avè m yo. M renmen nou anpil, nou sou kè m. Dyaspora yo, chak grenn dyaspora konnen m renmen nou anpil. Moun ki pa renmen m yo tou mwen renmen nou. Se pa renmen nou pa renmen m non, se fatra tankou Morvan ki fè nou pa renmen m, ki di de bagay, vye bagay sou mwen ki pa verite. Morvan, kòm ou di konsa ke y a la rechèch mwen, kòm se lajistis ou ye, kòm se DG lapolis ou ye, m pa konnen. Kòm ou di a la rechèch mwen, m pap mawon, m pap pran azil politik. Kòm ou di m tiye Dickson, vin avèk prèv kote m tiye Dickson. Tande sa m di w? Morvan, ou pa rele Morvan kounya non, Morvency! Dènye fwa m ap reponn ou. Ou mèt ap sal kò sou rezo a m pap reponn ou. M ap mande tout moun eskiz ankò. Magalie renmen nou, m konnen nou renmen m anpil. Tout moun k ap sipòte m yo. Mwen renmen nou. Morvan, kote m rete a pou jiskaske w mouri, ou pap ka ret ladan l, paske yo pap pran yon valpa tankou w, yon voryen tankou w nan zòn nan. Yon gang tankou w. E pa sèl nèg ak zam yo k gang non, ou menm ou se yon gang a mikwo. Ou se yon gwo gang a mikwo ye. Morvan, Morvencia, Morvency, m ale. Ou mèt sal kò w. Degaje w chache ti djòb la pou madanm ou. M ta swete avan moun nan ale, li ba w ti djòb la nan konsila Kanada pou madanm ou. Fò di pèp la wi, fò moutre pèp la wi batch, batch ou a. Batch konseye lapolis sa. E sa k fè w detwi tout polisye sa yo anndan lapolis sa wi. Morvan gon jou l ap jou tande m ale. Orevwa. Mèsi anpil pèp mwen an, pèp ayisyen. Kòdonatris kolabore a koube l byen ba devan nou pou l mande nou eskiz paske m retounen reponn Morvan. Orevwa mes amours. I love you m renmen nou anpil.